Nan tan lontan, li te rele Chapèl Pay de Twou Koko. But, li vin erije an seksyon kominal sou komin Kenskòf depi aprè 3 jiyè 1933. Rivyè sa, li sòti egzakteman nan youn nan gwòt Pak Lavizit, ki se yon rezèv biyosfè e ke UNESCO rekonèt depi 2012, ki sòti non sèlman de Pak Lavizit, ki desann nan zòn ki rele Kamo, ki desann, ki benyen bè de Pòtoprens lan, an pasan pa Kwadèmisyon. Gen yon kòlèg mwen ki eksplike m, nan rivyè sa, ou ka lage yon adoken la, lè w ap ranmase adoken, w ap jwenn plizyè ti wòch ki kenbe, ki kole sou li. Sèke gen yon chan manyetik ki la, yon jizman ki poko ka eksplwate. M ta renmen Leta santral yo, dyaspora, moun Kenskòf, ann pa inyore patrimwàn nou, sitou rivyè sa. Gen 2 rivyè ki travèse, ki sot Kenskòf, ki travèse Pòtoprens. Se rivyè Griz ki pase pa Kwadèmisyon, avèk rivyè Fwad ki pase nan zòn Nouvèl Tourèn, ki desann Kafou. Bon, m ta renmen plis moun eksplwate espas sa. Ok, alò, m panse ke apa de sa ke ou di nou yo la, w ava fouye chache konnen plis pou nou, pou Radio Télé Urgence e pou Zangle Imaj, pou nou ka konnen plis sou zòn sa la. Alò, nou gen moun ki sot rakonte nou la, talè a, gen moun ki pase nan espas sa pou yo ale Jakmèl. Nou rankontre yon seri de moun sou wout lan, yo di nou ke moun sa yo sot achte Jakmèl e pou ke yo kapab al revann. Men moun sa yo fè 2 kilomèt a pye, 2 kilomèt a pye, pou yo ateri Jakmèl e pou yo soti Jakmèl pou yo vini la. E bon, se a pye, se pa a moto, paske moun yo menm yo pa gen mwayen pou ke yo kapab peye moto pou yo ale Jakmèl. Alò, n ap mande Leta enfrastrikti, n ap mande Leta wout pou ke moun nan katriyèm seksyon, nan Bèlfontenn, nan Nouvèl Tourèn, yo menm yo kapab viv menm jan avèk tout moun nan peyi a. Se te yon plezi pou nou t ansanm avèk ou, frè, e nou espere ke Radio Télé Urgence e Zangle Imaj ap toujou pase vizite w e pou w di nou plis de zòn nan. Toujou chache konnen pou nou, paske nou bezwen plis bagay de zòn sa. Mèsi.